Yes, yes. Se show pa w la, wi. Vibe of Haiti li ye. Aha. Nèg andeyò a, yo ban m ti non gate Niki. Wi. Jodi a fè 3 zan depi youn nan gwo atis nou yo nan HMI la pèdi lavi l. N ap pale de Michael Benjamin ki fèt le 22 jen 1981, ki te yon atis ki te pale kreyòl, franse, l chante an Spanish, reggae. Misye te multi-talented, man. Yon gwo bout atis nou fè isi sa. E misye te konn fè anpil konpozisyon, sitou pou Carimi, Crazy Music, tout, bon, m pa ka site. Prèske tout atis yo nèt misye te konn konpoze pou yo. Misye te gen yon talan ki anraje. E misye te vin arive pèdi lavi l le 15 oktòb 2022. E n ap di misye ke nanm ni repoze an pè. E misye se youn nan pitit yon gwo bout tonton atis ankò, Lionel Benjamin, ki fè anpil nan HMI la, ki ekri anpil mizik tou pou anpil moun. Bon, misye kot papa l li te pran. Ou konprann, talan pa, talan se nan fanmi nan l te ye. E Mika te vrèman youn nan top atis yo ki te ka vibe sou nenpòt beat ou ba li, reggae, konpa, soca, nenpòt vibe li ye a, misye ka vibe sou li. E nou sonje misye anpil, HMI la sonje w Mika. N ap di fanmi li kenbe la, pa lage. Sèl Bondye k konn poukisa l te rele l. Nou pa ka di anyen plis ke sa. E jan n ap tande nan background nan la, se youn, se vwa Mika n ap tande la. M te deside fò mwen mete l nan background nan pou m ba misye respè a. Di, kite nan kòmantè a, di m sa nou panse. Kite yon kòmantè pou Mika, menm lè l pa la. Ou konprann? Ba l respè a. Ok? Share and like, please. Bow. Peace out.